4 siy pou dekouvri lè yon fanm ap manipile w. 1, Li rele w chak lè l nan bezwen. 2, Li pa janm rekonèt tò li. 3, Li toujou ap pran pretèks ke l pa byen chak lè ou bezwen sèvis li. 4, Kòm bonis, li toujou sou karese w chak lè l bezwen koupe pòch ou. Manipilasyon pa gen baryè. Li ka antre tout kote, kèlkeswa nan fanmi w, nan zanmi w, nan relasyon santimantal ou, sa yo rele relasyon lamourez la. M konnen nou gran timoun, nou konn tout bagay, nou konnen pase m. Men sèlman, se ou k pou sou men w pou detekte sa. Antouka, nou pa vin pale ni de zanmi, ni de fanmi. Men nou jisteman vin pale de yon pakèt gason ke fanm ap manipile, ki sou anpriz yon pakèt fanm ke menm yo menm pa menm rann kont. Ebyen nou menm, nou vin kale je nèg sa yo. M panse aprè videyo sa, ou gen pou wè vrè vizaj fanm ki nan men w lan. Si l s on manipilatris ou pa. Premye siy pou dekouvri lè yon fanm ap manipile w, li rele w chak lè l nan bezwen. A wi. Sa a se motè manipilasyon lakay fanm. W ap wè chak lè l nan bezwen, li ba w yon ti atansyon, li pase men nan tèt ou, jis pou l fè w dous, pou l jwenn sa l bezwen. Yn fwa ke l fin jwenn li, w ap wè l poze plat pou jis lè l nan bezwen ankò. Sa ka rive yon lè konsa l ba w yon ti apèl jis pou l pa bouche tou li, ou konnen. Yo pa egare. Donk apre sa, se ou k pou fè tout dilijans pou konn kòman l ye, sa l ap regle, etc. Sa vle di ti mesye, kale je nou, pa kite lanmou bwote nou pou n bliye tèt nou. Non, aprann konn moun ki nan men w lan, pou w konnen si l s on manipilatris ou pa. Dezyèm siy pou dekouvri lè yon fanm ap manipile w, se li pa janm rekonèt tò li. A wi, w ap wè fanm sa, toujou gon lojik ke l ap fè, toujou gon pretèks ke l ap pran, yon fason pou l demontre w ke se li k toujou gen rezon. W ap jwenn sa lakay yo. Sètadi, s on fanm ki pa fasil admèt. Li toujou vle genyen w, li toujou vle bon sou ou nan tout sans. Pa egzanp, ou gen dwa wè l sou kabann a yon lòt nèg. Ou di l, wi, men m kenbe w. L ap fè je l byen sèch, l ap di w non, pa gen tenten konsa. Sa w wè a, e pa sa. Epi l kanpe dèyè l tou wi frè. Ak yon pakèt lojik ankò pou l konvenk ou zanmi m. Si tèt ou fèb. Ou konnen. Antouka ti mesye, kale je nou. Veye manipilatris yo. Twazyèm siy pou dekouvri lè yon fanm ap manipile w, li toujou ap pran pretèks ke l pa byen chak lè ou bezwen sèvis li. W ap jwenn sa zanmi m. Mesye, antanke gason, yon fanm pa gen dwa smart pase nou. M pa gen pwoblèm non, fanm nan ka toujou smart. Men l pa gen dwa smart pase nou. Lè w a yon fanm fò w swiv li menn pou w wè si l ap manipile w ou pa. Pa kite lanmou bwote w pou bliye tout bagay frè, ok. Donk sa vle di mesye, lè fanm nan sou manipile w, w ap wè chak lè ou bezwen yon sèvis nan men l, li toujou gon pwoblèm. Pa egzanp, ou bezwen lave kèk mòso rad, ou bezwen l fon ti manje pou ou, ou bezwen fon ti sòti avè l, ou bezwen pran ti plezi tou, ou konnen. W ap wè l pa janm gen tan pou bagay sa yo. Se swa ke tèt li ap fè l mal, anba kè l ap fè l mal, oubyen tou li okipe, rad li pa pase, etc. Kidonk, l ap jwenn yon pawòl kanmenm pou l ba ou, tou senpleman pou l pa rann ou sèvis la. Kidonk ti mesye, deyò a chaje fanm k ap manipile gason. Fè atansyon avèk yo. Katriyèm siy pou n fini, pou dekouvri lè yon fanm ap manipile w, li toujou sou karese w chak lè l bezwen koupe pòch ou. Sa rele ipokrit karesan. L ap ba w bèl love pou l fè w dous, epi l ap koupe pòch ou anba anba. Depi l bezwen de twa mil, sa w tande a la, li kòmanse woule tèt ou. Woule pwent tete w, ou menm menm ki son renmen sa, ou pa konprann anyen nan anyen. Je w kòmanse tounen lanvè, ou ba l tout sa k sou ou byen rapid. Donk sa vle di, li itilize sèks pou l manipile w. E pa bliye tou, kote fanm nan santi pwen sansib ou ye a, se la l ap itilize pou l manipile w. Si l santi se renmen w renmen l twòp ke w pa ka kontwole w, ou mèt kwè m, l ap manipile w. Si l wè se nan sèks la ou pa ka kontwole w, l ap itilize l pou l manipile w. Ensidsuit. E ou konn sa k dwòl nan istwa a, se ke fanm k ap manipile w la, gen dwa gon lòt nèg k ap manipile l tou wi. Donk vwala, se la nou rete pou jodi a. Pa bliye kite yon like, yon kòmantè, pataje videyo a bay tout moun ke ou kapab. E ou konn sa w ap fè, tou abone, yon fason pou w pa rate anyen. N a rewè ankò pou yon lòt videyo.